Bonsoir, bonjour, salut nou tout k ap tande m nan. Mèsi ke nou kontinye tande ti lekti ke m ap fè de liv Pè André Sylvestre, Wòl fi jwe lan delivrans lan oubyen wòl fi jwe nan Labib la. Fwa sa nou pral tande istwa la femme samaritaine ke nou jwenn lan Jan 4 vèsè 39 a 42. So fanm samaritèn nan, nou konn istwa li, se fanm ki pa t mennen on vi, ki te mennen on vi ki pa t fè Bondye plezi, e fi an te arive vin fè nouvèl disip, nouvo disip pou Jezi. Lè Jezi t ap pale avèk fi an, li te vin kwè nan bon nouvèl Jezi t ap preche a. Bon nouvèl la chanje Jezi, chanje lavi fi a. Li te vin tounen on lòt moun nouvèl, on lòt moun nouvo. Samaritèn nan pa t kapab kache mèvèy sa Jezi te fè pou li a. Li te pale avèk lòt Samaritèn de rankont li te fè avèk Jezi a. So, rankont sa, nou konnen se rankont ke lè te Jezi te rankontre avèk li bò pwi an, lè Jezi te rankontre avèk li, konvèsasyon ke l te genyen, o, sonje Jezi te mande li, èske ou gen konbyen, kote mari w? Li di l pa gen mari. Lè fini li di konsa, o, ou gen 5 nèg, sak la a pa mari w? Donk fi an sezi. Donk istwa sa a, sa fè nou wè ke fi an te sezi. Lè l sezi an, l ale, li te pale sa ak lòt Samaritèn yo. Lòt Samariten, Samaritèn yo menm, yo te vin kwè nan Jezikri tou akoz de sa yo tande Samaritèn nan te di yo. Lè yo te wè Jezi, yo te menm mande l pou l rete avèk yo. Jezi te pase 2 jou avèk Samariten yo avan l te retounen Galile. Donk, sa k fè istwa a entriglan, sa se pa lan liv lan non, sa se lòt rechèch ke mwen fè, kote Samari, tout tan tande Samari an, Samaritèn, men n pa janm konnen ki kote Samaritèn nan soti, kote sa soti. But, fi Samaritèn nan soti nan yon vilaj ki rele Sikar. Bon, an fransè, yo ekri l SYCHAR. Se yon vilaj ki nan tèritwa Samari. So, vilaj sa, li entre le mont de Ebal et le mont de Garizim. Donk, li konstwi antre de wout komèsyal, youn wout ki soti de Jerizalèm an alan vè Kapènayòm, e lòt wout lan soti de Jeriko an alan vè la Meditèrane ki kondwi vè lwès. So, vil sa a, se yon sit estratejik, ti vilaj sa a, vilaj Sikar la, nan tèritwa Samari an, se yon sant estratejik pou la Palestin. Donk, pwi sa a kote Jezi te rankontre avèk Samari an, li anviwon 800 mèt odeyò di vilaj lan. Li tou pre de wout komèsyal sa yo, de sant komèsyal sa yo. So, lè vwayajè yo fatige, lè yo soti Izrayèl, yo tout konn pwi an, yo rete, yo rafrechi kò yo, yo bwè yon ti dlo, apre sa, yo met deyò. Donk, se konsa Jezi te sot Galile, li sot Jerizalèm, li pral Galile, donk li te fè yon kanpe bò kote pwi nan vilaj Sikar la. Men sa k fè yon lòt entrig ankò, Samariten yo, yo pa bon zanmi avèk Jwif yo. Paske lontan de sa, lontan, lontan, dè santèn dane, 722 ane avan Jezikri vin si latè a, Asiryen yo te konkeri Izrayèl. Sa vle di yo te goumen, yo te pran l kòm tèritwa yo. Lè yo fin konkeri Izrayèl lan, yo mennen 10 tribi nò yo an kaptivite, yo mennen payen tou, payen yo menm yo vin enstale nan plas Jwif yo. Donk, sa ki te rete nan peyi an, yo vin marye avèk payen an. Donk, apre sa, yo te vin rele popilasyon sa a Samariten. Men moun yo te toujou pa, akoz de goumen sa k te fèt lan, konkeri sa, konkèt sa k te fèt lan, lè fini payen ki vin mele avèk Jwif lan, Jwif yo pa t konsidere Samariten yo pa kòm bon Jwif pur, kon di moun yo. Yo melanje avèk payen. Yo te vin devlope yon pwòp relijyon pa yo, m ta di w yon ibrid, menm si nou katolik, oubyen nou kretyen, nou pwotestan. Donk, si nou gade pwotestan ann Angletè lan, pwotestan Ozetazini, pou nou menm k abitye Ozetazini, avèk pwotestan ann Ayiti, avèk pwotestan nan milye ameriken, milye ayisyen, se pa menm bagay la. Donk, yo vin devlope yon ibrid kilti payen an avèk kilti jwif la. Donk, sa pa t fè yo, yo pa t kontan. So, sa te toujou mennen zigzang, animozite, jan nou wè kounye an, ant Izrayèl e Palestin, toujou gen goumen. Lontan te gen Irland di Nò avèk Irland di Sid, pwotestan avèk katolik ann Irland. So, toujou gen konfli sa yo. Donk, ki fè sa vin enteresan, menm moun vin panse kòman fè moun sa yo ki pa t gen, ki gen pwòp lang pa yo, ki gen pwòp vèsyon Bib, m ta di w Tora pa yo, yo vin arive al pase, mande Jezi pase 2 jou avèk yo. Jezi te vin pase 2 jou avèk yo avan l te kontinye wout lan. Donk, te gen yon gran miray, te gen menm kat miray ki te ant de moun sa yo, ant Jezi avèk fanm samaritèn nan. Nou pale de relijyon yo, jwif mele avèk payen, yon relijyon ibrid. Te gen miray maskilen ak feminen, fi pa mele ak gason. Te gen miray rasyal lan, soti lan tribi di Nò, Asiryen avèk Jwif. Miray moral lan tou, te gen miray sa pou tout ant Jezi avèk fanm samaritèn nan. Donk, rankont sa a, Senyè Jezi nou an, li kraze tout miray sa yo atravè pasaj li, atravè wout, atravè kominikasyon, atravè fason li te arive an konvèti, konvèti, fi an te vin konvèti, konvèsyon te vin rive. Donk, se konsa, gras a Samaritèn nan, yon fi ki t ap pale de Jezi, anpil moun te chanje vi yo, yo te vin kwè nan Jezi Kris. So, fi an, li fè, akoz de Jezi ki reyisi jwenn pasaj lan atravè tout miray sa ki kraze an, li rankontre fi an, e fi an rankontre Jezi. Yo toulè de, youn rankontre lòt, e pèp la Samari an, yo vin konvèti, yo vin konnen Jezi, yo vin aksepte bòn nouvèl la. Donk se konsa nou dwe fè tou, menm jan lan Jan 4, 39 a 42 an, pwopaje bòn nouvèl la, kèlkeswa vi w te genyen an, Jezi ap toujou resevwa w, Jezi toujou padone tout fi yo, li padone tout moun, li padone tout pechè. Donk, n ap di nou, konvèti, preche pawòl la, kèlkeswa konpòteman nou, nou se pitit Bondye, nou se pitit Jezi, y ap toujou aksepte nou jan nou ye a. Donk, mèsi pou ti ekout sa. Donk, n ap tann nou a la pwochèn fwa. Mèsi.